Bonjou, bonswa tout elèv, elèv kibòd yo, oudimwens pyano. Ebyen, nou pral aprann 3 akò nan kibòd la. E 3 akò sa yo, pafwa nou ka menm sèvi avè yo pou nou chante kèk bèl ti chan. Ebyen, ki akò yo ye? Nou pral aprann do majè, nou pral aprann fa majè, epi nou pral aprann sòl majè. Ebyen, kòman yo fè l? Ebyen, pou do majè a, men sa n ap fè. E pa do maje non, do majè. Ebyen, pou do majè a, kisa n ap fè, mezanmi? N ap pran lepous la, nou mete l nan do a, sonje sa e do l te ye. Si w gentan konn gam nan, ou konnen sa e do l ye. N ap mete do, epi nou mete le majè nan mi, epi ti dwèt la nou mete l nan sòl. M ap sonnen l pou nou. E do majè wi k fèt la. M ap refè l ankò. Do majè ki fèk fèt la. Ban m refè do majè ankò. Mete do avèk lepous la, le majè, i, mi, epi dènye ti dwèt la, mete l nan sòl. Men do majè a. Do majè. Anben, ki sa k pase? Sonje se de men w genyen, ou pa gen yon sèl men non. Anben, men goch la, ki sa l ap fè li menm lè w fè do majè a? L ap pran do a avèk sòl la. Lè n lage toulède ansanm, li fè, ou tande sa, bèl akò. Do majè, ann refè l ankò. Ban m avanse dwèt mwen anba pou w ka pi byen wè. Sonje, men goch la, ou lage ti dwèt la nan sou do, epi w lage lepous la sou sòl. Pou men dwat ou, w ap lage, w ap fè do, epi w ap fè mi, sòl. Lè w lage tou lè de ansanm, li ba w do majè. Menm lè nou wè mwen pran do a jiskanba la, ou ka pran l pi prè la tou wi, ou wè. Do, mi, sòl. Epi, do majè. Li toujou pi bon pou w pa kite twòp distans antre men goch ou avèk men dwat ou. Egal m ap konseye w pou pran l la pito. Fè do majè a la konsa. Do majè. Mwen swete ou pratike do majè a. Lòt akò nou pral aprann se fa majè. Kòman yo fè fa majè? Ebyen m pran lepous la, m lage l nan fa, epi le majè, m lage l nan la, epi dènye dwèt la, ti dwèt la, m lage l nan do. Se fa, la, do. Anbyen menm jan a do majè a, men goch la pa domaje li menm egal fò nou itilize l. Menm lè l ta domaje fò n ta itilize l kanmenm. Anbyen sa n ap fè, n ap pran, n ap fè menm bagay la. Sa, ti dwèt la, lalinè la. Non, n ap bay move, n ap bay move non. Orikilè la, ti dwèt la. Ok, li pral sou fa, epi nou tonbe sou do. Toulède ansanm, e sa k ap ba w fa majè. Ban m retire men m, m pral redepoze l ankò. Men goch la, ti dwèt la. Fa, epi gwo pous la tonbe sou do. Men dwat la, m fè fa, epi la, do. Èske nou wè? Epi nou lage toulède ansanm, li ban m fa majè. Ou wè jan m mete pozisyon dwèt mwen? Tanpri souple, se konsa pou nou mete l. Piga nou gate non. Depi nou gentan gate nan kòmansman, l ap difisil pou nou korije l pi devan. Egal jan w wè dwèt mwen ye la, tanpri souple, konsa pou nou mete l. Anben nou pral aprann sòl majè kounye a. Sonje videyo a ou ka toujou repase l toutotan ke w vle pou w ka byen memorize yo, pran san w, pran tan w. Anben sòl la, men kòman l fèt. Sonje nòt sa se sòl, sòl, epi si, epi m mete ti dwèt la sou re. Ann refè l ankò. Pou kounye a w gentan wè ki dwèt mwen itilize. M itilize dwèt sa yo la. Gwo dwèt la, le majè, epi ti dwèt la. M ap rele l ti dwèt. Paske si m al nan site non, m ka fè erè. Ann ale. Sòl, epi si, re. Oke? Anben sa men goch la pral fè li menm. Men goch la fè jalouzi, li di a fò m lage kò m yon kote kanmenm. Ebyen, n ap lage sa la nan sòl, epi re. Sòl, re. Lè w jwe tout ansanm, ou vin gen sòl majè. N ap refè l ankò. Lè w jwe tout ansanm, nou gen sòl majè. N ap replase l ankò. Men dwat la, sòl, si, re. Epi men goch la, li menm se sòl avèk re. Ou jwe tout ansanm, li ba w sòl majè. N ap repran 3 akò ke nou aprann jodi a. Nou aprann Do majè, nou aprann Fa majè, epi nou aprann Sòl majè. Kisa w ap fè ou menm? Ou pral pratike 3 akò sa yo, epi lè m rankontre avè w ankò, m a montre w kòman pou jwe yon ti chan. Men fò w byen memorize e metrize akò sa yo. Do, fa, sòl. M a wè avè w nan lòt leson.